Aplodi yo pou nou silvouplè. E pa mwen non. Travay ke y ap fè a, fè yon sipèb travay. Yon travay ki pa gen pri. Aplodi yo pou nou silvouplè. E mwen voye yon remèsiman trè espesyal pou sè Rachel. Waw, kenbe la. M swete w pa chanje. Ke moun ou ye a reflete glwa Bondye anndan lavi w, ke w pa janm chanje. M ap mande chak dam ki la pase, eskize wi pastè, bo medam sa yo pou mwen paske y ap fè yon bèl travay. Nou kòmanse pa ti bo a, m panse nan les jours à venir, n ap jwenn anpil bagay. Aplodi pou nou silvouplè. Bo yo pou nou, pou nou ankouraje yo. Ankouraje yo pou nou silvouplè. Yes, yes. Pa tann se lè yo mouri. Mwen m pa renmen sa. Felisite yo, ankouraje yo. Nou konn reyini le mercredi, le vendredi. Pase ankouraje yo. E pou di yo kontinye a travay sa, menm ke l pa osi fasil, menm ke timoun yo dezòd, men pou yo gen anpil pasyans pou yo kab jere yo, paske gen benediksyon nan travay Bondye. Aplodi, aplodi pou nou silvouplè. Lè w ap travay kay Bondye, ou gen, gade, ou gen anpil pri nan je Bondye. Ou gen kat de kredi, ou gen tout bagay. Aplodi pou nou silvouplè. Bondye beni nou. Isi a, si yon moun pa sove, se pa mwen. M ba w plezi, m ba w levanjil. M pa fè dezòd. Èske m fè dezòd? M wè talè a, Sen Patrik panse se yo y ap bat bravo. E mwen k ap bo moun yo, y ap ba yo renmen pastè k ap bo moun yo epi vin bo m. Aplodise. M pa di w se sa m t ap di w. Nou konnen m pa sispèk nou, m sispèk nou. M sispèk nou, m sispèk nou. Pandan la section des moyens s'arrange pour sa prestation. M ta pale fransè, papa, m ta di sa prestation. M p ap di bagay sa. M sou lèzond. Ah, e pa tout lè m vin fè bagay sa. Donk, mentnan, sa w wè Sen Patrik ap di la, se gwo koze. Depatman dèzanfan, se jwa legliz lan. E m ba w garanti, depi tout moun ki granmoun k ap fè dezòd, ki pa vle kenbe kò yo, ki pa vle rete, n mèt ale. Depatman dèzanfan se yon legliz. E si se legliz sa m fè, si se legliz sa m fè, m p ap janm gen twòp pwoblèm non, paske yo konnen m pa jwe. Epi yo aprann vit. Yo renmen parenn yo tou. E yo di, e frè a, kisa yo pral bay parenn aprè? Y ap ban m pran yon ti poz. Konprann sa yo. Pa kisa ou ko ka parenn gwoup sa? Toujou y ap mande w kòb, wi. Toujou y ap mande w kòb. Depi w wè yo di parenn, parenn, kòb y ap chache. E kòb, wi, depatman dèzanfan. Depi w tande yo di w marenn yo, e kòb y ap.